Bonswa. Bonswa. Chita non. E pa m pa janm wè w nan lekòl la. A pitit, ban m di w sa k pase. Manman m ki t ap fè yon kòmès, gen de jèn gason ki vini pou yo kraze kòmès la nan men manman m. Gen youn ki rele Mache Mal avèk Valson. Y achte nan men manman m, yo pa janm vle peye. Epi tou Mache Mal sa, li gen yon sant sou li, sa wè ti sant bouk kabrit. Mache Mal, Mache Mal pa janm vle peye non. Anpil. Li pa janm vle peye dèt li. Avèk lòt gason an, Jadson, li tou, li pa janm vle peye dèt li. M pa konn sa k fè l pa peye dèt li. Mwen menm m ap fè l ban m kòb la sou de pla men. On sant ki sou li, m pa ka pran sant lan. E kach nen pou moun, e kach nen pou moun mete wi pitit. Anvan pou m ta ale pou m met kach nen. M ale wi. Konsa w ale menm? Wi, m pa pase non. Men pase w ta pase? Wi, dakò. Mesye o, dat m pa wè kondisip mwen an depi lè m lekòl wi. Ki van t voye l isi? Ki la? Ou byen? Mwen byen wi. Yo men, fò fè yon chanjman pou konpè wi. Wi men. Paske papa toujou te yon ti mayo sou li, yon ti bout al. Bonswa sè, kòman w ye? Bonswa, kòman w ye? Mwen trè byen, e ou menm? M anfòm. Te konn la, manman m poko prepare pou afè lekòl la? Non pitit, manman m e mawon l mawon, menm kòb kay la l poko ka bay non. Bon. Hehe. M pa menm kwè si e pa nan lari nou pral dòmi menm non. Bondye pap kite bagay sa rive. Mwen menm jan w wè m ye la fò m met pye m deyò pou m te ka jwenn kòb mache mal la pou m pot ba manman m. Bon e de moun ki dwe, n ap lage nan dèyè yo toulè de. Fò nou met pye nou deyò wi. Nou pa pral dòmi nan lari non. E sa pou n fè? Sa pou n fè? Men sa w ap di nan bagay sa pitit? Men n ap oblije lage dèyè yo. Fò n jwenn kòb la. A kisa nou pral lekòl? Kounya lè ti zanmi nou yo pral lekòl, y ap pase devan lakay la, nou menm n ap gade yo, nou p ap ka ale. Li p ap ka konsa. M pa ka konprann bagay sa menm. Enben li pa gen sans tou non. E fòk nou al, fòk nou jwenn mache mal pou n pran kòb la. Ni Valson non tou wi. Yo dwe yo pap peye, yo sanwont. E pitit, m pa rekonèt Valson nan non, ou ka ou konnen l pou moutre m li? M pa tèlman konnen l byen non. Epitan pitit, men yon ti flè nan tèt ou. Non men ou gen yon ti fil nan tèt ou. Bon. Hey, gade anba bò t ap pase. Bon kounye a nou poko fè anyen non. Menm mwen menm grangou mwen, mwen poko janm fè anyen non, li pa gen kòb. Men kote l al la? Mawon l mawon wi, man depi talè a m ap chèche l m poko wè l. Li di yo di e lendi pou l pot kòb la vini. Apa mwen menm lendi. Demen si Dye vle fò m al chache kòb la nan men mache mal. Ni mwen tou fò m al dèyè kòb la tou. E fò m al konn kote manman m ye pou m al mande l pou l ban m foto e Valson nan pou mwen menm pou m te ka al dèyè kòb la nan. Si pa gen foto a tou, n ap mache, n ap mande èske yo pa rekonèt li, èske yo pa konnen l, yo pa konnen l, yo pa konnen l, jiskaske nou konnen l. E konsa pou n fè wi. Mwen menm m pa prete la non. Non men, wi. Wi, m konprann. Men papa gon ansent sou li menm. Men li chanje papa m achte kèk ti pafen pou mwen. Wi. Ti bagay sa resan yo. Baz ou byen fre pou parèt nan salte menm. Pa ka byen fre pou parèt nan salte menm. E pa konsa menm. Fò w pran jan pou papa pou mwen. Wi menm. Fè sa pou mwen. M te gentan di l sa wi. Wi menm. Wi. Ok. Ebyen, ou pa gen anyen pou di ankò? M pa gen anyen pou m di ankò. Achte grenn mayi pou li tou. Wi. Ok. Ebyen m ale wi. Dakò. Bonswa madam. Bonswa matmwazèl, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? Mwen byen avèk Jezi, mwen byen sèm. E pa w chita la toujou? Woy pitit mwen chita. Dè an pase a m pa janm wè w, kòman w ye menm? Mwen. Kòman lòt moun yo ye? Yo anfòm. Pitit, depi lè ou wè ou te pase la ansanm avèk mwen, ou te jwenn mwen la t ap pale a. La se kay mwen l ye wi. Oh, de ki jan ye la e kay ou? Ki bò pitit? Kay la bout lendi. Oh, sa w al fè? Madanm, m pa janm wè mesye a, matmwazèl, pou l vin peye m. Kounye a, mwen la se deyò kay mwen m ye, m ap nek ranmase bagay yo, m ap vin mete la sò mwen. Non, ou pa sipoze fè sa non. Men, sa pou m fè madanm? M pa gen kote, e m pa gen kote, m pa gen moun isi, m pa gen moun. Ou wè lavi lè moun, timoun pa gen papa nan moun sa di. Kounye a la pitit, mesye a ale. Li pa janm ban m kòb la. Li pa janm ban m kòb la frè m. La deja kay mwen. Enben, e pou w rele timoun yo, pou w voye timoun yo dèyè kòb la nan men mesye an. Kounye a la timoun yo te di m konsa yo prale. Yo te di lè demen dimanch la la yo pral mete yo, mete bann yo deyò la pou y al chache kòb la ban mwen. E malgre sa pitit Bondye m, lekòl la ouvri pitit. Lekòl la ouvri fè yo ale. Wi. Fò ale al lekòl, kounye a la mwen frè m sa m fè, sa k fè mesye a ban m ti dènye sa yo. Paske li wè vre chak jou m ap mache dèyè kòb la, e l te wè komès la te pèdi kraze. Mwen m di w la a pitit mwen, la e tou. Non, ou pa sipoze pran timoun yo pou al dòmi nan mache ansanm avè l. Dayè tou, timoun yo e tifi yo ye, ou pa sipoze fè sa. Anben pitit fi mwen, se sa m fè. Isi, ou pa gen, lè lavi a e konsa, e lavi. Mwen menm se la m ap oblije rete. Se la mwen la pa gen bagay de jan ou konnen. La pa gen bagay. Depi m Enben fò timoun yo met grenn nan dèyè yo pou y al dèyè kòb la nan men mesye an wi. Anben se sa timoun yo di yo pral fè la wi. E sa yo di yo pral fè la? Yo di yo pral fè l la. E m konnen medam sa yo vre, jan yo pral degaje yo dèyè misye, fò misye bay kòb la. E sa wi. Enben misye e konsa l ye, e konsa l ye, e sa l ap mache fè. Ah men sò mwen. Epi m ap refè, m ap refè, depi m fin peye kay la, m ap refè kòmès la. M ap chache, m mete prete, m ap chache prete, m ap refè kòmès la. Non, yo kraze l nèt nan men. Oh oh, pa kraze. Kraze sò. Enben m ale wi. Anben dakò pitit fi m salye moun yo pou mwen. M kontan wè w. E se chak pwoblèm m gen ti malè la toujou sekouwe m. Se o lavi wi humm e sa l ye. Bonswa manman. Bonswa. Bonswa. Eh eh An nou vin fè la? Ou pa fè manje? Nou pa gen kòb pou nou fè manje. Pitit ou wè bagay yo? Kounya la menm menm, sa nou vin fè la? Nou mache, ou pa wè se oblije m oblije, nou pa si nou bezwen manje, mete kò nou deyò, al touche kòb la pou nou pa dòmi deyò. N ap pale de pwòl manje, epi nou menm nou p ap touche pou nou wè nan lari a nou pral dòmi an. Nou pa wè l piti? Nou pa wè l piti? E si te vle nou ta gen kòb la nan men machann nan. Anben pale m sa. Nou pa konn Bradson non. E mwen e kankou n ap wè la, n ap mande pou li pou nou ka konnen, paske nou pa konnen. Epi e sa pou nou wè, pou nou kenbe yo la, pou yo bay li. Se pa sa la, bon jodi se la, pou nou chita la, nou pa manje anyen lè fini nou pral la. Lendi si Dye vle pou bay kòb la wi. Ou menm nan lendi si Dye vle wi. Mete kò nou deyò wi. Men mwen sa, nou pa yo bezwen n ap chache. Epa degaje nou. Ale nou pase. N ap kòmanse demen si Dye vle. Dakò. Men, kounya la frè m bagay yo di, m oblije se la m vin bakin mwen. Epi yon mwen te renmen kouche tout lajounen lakay mwen. Epi ann ale non manman, ou pa ka ret yon sèl kote non. Ann ale non. Kwè lavi sa. Lavi.